Jounalis, se pa premye jou m prezan non. Depi lè prezidan Sendomeng lan Fernando Lafranpielo m prezan non. Aki. Prezidan, m ap di w anpil mèsi pou fwontyè ou fèmen sa, fwontyè Wanament sa. Si w pa t fèmen fwontyè sa, gen anpil moun ki te ka di bagay Dayabonn, travay la t ap mal mache. Men la, pou kote m ap pale avè w la jounalis, akòz de fwontyè sa ki ta fèmen do, travay kannal la ta mache do byen manke. Ok, jiska mentnan mwen ap fè antrene la, espanyòl, kreyòl. E jodi a di nou, e kòman nou konprann travay sa k ap fèt la? Anben, de tout fason, depi se yon bagay ki gentan bon pou pèp, peyizan, lè w pale de dlo, ou gentan konnen san dlo ou pa ka viv. Se avèk dlo pou fè tout bagay. Se avèk dlo pou manje. Se avèk dlo pou fè jaden. Se avèk dlo pou fè tout bagay jounalis ke se yon premye fwa depi m konnen zye m klè nan depatman an e m wè moun Wanament gen tèt ansanm konsa. Ok, nou konnen sa souvan fè, nou raple nou ke nou te fèmen fwontyè an pa rapò a yon bagay, yon enpètinans ke Dominiken te fè, men aprè nou ta pral ouvè l. Se sa ke nou ta pral pran kòm tanbou. E èske nou pa panse ke pa rapò de fwontyè e Sendomeng te fèmen, prezidan Luis Abinader e li bay Li te di si travay an li pa kanpe jodi an, nou pral fèmen tout bagay nèt, moun pap gen aksè pou gen viza pou antre an Repiblik Dominikèn. Kòman nou konprann sa? Kòman sa rive sou nou? Nou kwè pou nou di prezidan Sendomeng lan, se kadna i manke pou i kadnase lòt fwontyè yo, n ap bay bakòp pou nou achte kadna pou li, mèt kadna, si se pou travay sa k ap fè a, li mèt kadnase tout fwontyè, li mèt ta fè moun lo tout la fwontyè lo. Ni Belandendo, ni Eliasmindo, Wanamendo de a fèmando. E nou bay garanti ando, si yo ouvri ando la fwontyè de Wanamento, nou pèp o ap fèmando ankò, sou le chan do. Ok, sa se anpil animasyon sou ADN TV Show. Medam e mesye, se sa, anpil, anpil. Donk, ok. E se yon aktivite ki deplase moun prèske atravè tout peyi an, e menm nan entènasyonal la, fè deplasman pou yo fè kò yo. Ann di, e jodi an la, ki kote nou jwenn mwayen pou travay sa a li avanse konsa? Men de tout fason, mwen menm se pa politik m ap fè pou fanm lan. Nou gen depite Pierre Wideline ki kanpe avèk kout telefòn li e nou gen anpil lòt responsab legliz yo ankò e nou gen lòt moun dyaspora ankò ki voye ti lajan ameriken, gen sa Wideline rele yo kap ki bay 100 sak siman, gen sa k bay 200 sak siman, anpil moun pote patisipasyon yo pou travay la kapab avanse. E daprè sa m wè la, daprè ti monnen k ap tonbe, nou poko menm konnen lè nou fin travay sa, n ap atake yon lòt branch dlo kanmenm pase travay la ap byen mache, li bon pou pèp, pèp renmen l, anpil lòt moun di kan kenbe la pa lage. Si nou ta kite yo vin bouche kannal sa, ou mèt konnen nou tou fin anndan nèt, nou pa anyen anndan ankò. Ok, ou di imedyatman nou ta fini, n ap tou pwofite pou n fè pou n pran yon lòt branch ankò, yon lòt priz. Èske nou pa panse sa ka debouche a yon veritab gè ant pèp ayisyen e pèp dominiken? Men de tout fason la, yo menm yo gen 12 branch yo pran oubyen 11 branch, nou menm nou pa janm ba sa pwoblèm. Yon ti premye ti branch yo nou pran, sa bay anpil pwoblèm nou. N ap kontinye pran branch toujou jiskaprezan jounalis. Nou poko janm pran anyen la, e m pa ba w manti jan pèp la gen tèt ansanm la, n ap toujou gen tèt ansanm. Anpil moun voye di nou, se tann y ap tann pou yo ta manyen yonn nan nou. Ayisyen sa yo wè la, BSAP sa yo wè la, brigad sa yo wè la, se anpil pyès enpòtan yo ye. M di polis nasyonal mèsi paske li pa pote kolaborasyon li vini. M di mesye fwontalye yo mèsi paske yo pa pote kolaborasyon yo vini. M di mesye idmo yo mèsi, yo lage sèl BSAP yo, sèl nèg idmo yo nan batay. E m te la maten an la, m wè kote gwad dominiken yo avanse, yo rele 3 BSAP, yo fè BSAP konnen donn nan ki anlè a ta sanble li vle rantre nan peyi a yo. E yo menm lè y ap voye donn nan, yo pa konnen kote yo rantre sou tèritwa a jan yo vle. E m te nan dwàn nan yon lè, m wè 3 elikoptè, yo fè yon franchiz sou dwàn ayisyen an, yo gentan kite tèritwa yo a, yo rantre tèt kouche. E m pa ba w manti, yo dwe konnen nou pa gen granmoun, nou gen granmoun. Sèke pa gen yon moun nan lari ki pa gen granmoun. nou, si nou gen granmoun, jodi a la nou gade sa Luis Abinader li menm l ap fè, kòman l pran peyi a an kè, men nou pa gen okenn otorite peyi a nou di yon mo, a tèl pwen, y ap santi y ap negosye pou travay la ka kanpe. Kote granmoun sa soti? Non, lè m pale w de nou gen granmoun nan, ou gentan konnen nou menm, gran pisans la, de tout fason, gen nan yo, e pa tout ki vle wè w, men nou gen anpil lòt peyi la ki di si yo manyen nou y ap atake, y ap atake, men nou pa kwè nan lòt peyi. E lè m di w nou gen granmoun la, la aktyèlman la, pou kote n ap pale la, menm si elikoptè vin anlè, lè w pa kwè la, n ap lage atè wi. Gen anpil granmoun la, gen anpil koze la. Alò, kisa sa di w pou ou? Aprè lendi nou te fin fè yon entèpelasyon, an madi genyen yon cha dominiken ki ta tonbe e gen plizyè dominiken ki ta blese. Èske ou ka di telespektatè yo, entènot yo, ti travay sa ke nou te fè lendi an ki ta mete dominiken nan sitiyasyon sa? Jounalis, m pa ba w manti nèg an mwen. M pa konnen de bagay sa. Se sèlman prezidan ka di sa y konnen de chay ki te tonbe, de sesi, de sela. Ayiti pa konnen anyen de sa. Ayiti pa konnen anyen de sa. Nou pa gen kenn travay nou fè. Senpman se nan kannal la n ap travay. Moun k ap fè voye moute, di resèt, fè sesi, sela, manti y ap fè. Sèlman se kannal la, poze blòk, poze fè, se travay sa n ap fè. Ok, e kisa n ka espere? Èske nan 2 ou 3 mwa, 6 mwa, kannal la prè, e lè kannal la prè, e si tout lè fwa Repiblik Dominikèn ki Luis Abinader, li ta mete tèn fas, ki garanti nou ka bay popilasyon an de manje pou l jwenn, pa rapò nou konnen vant nou jiska 70 pousan se depann de la Repiblik Dominikèn, paske chak lendi, chak vandredi, prèske chak jou menm, se lakay yo nou konn al pran ti fig, ti bannann, jodi a la ti manyòk, ti patat, e ki garanti nou ka bay popilasyon pou di bon, ok, nan 2, 3 mwa oubyen 6 mwa ankò, y ap gentan jwenn dlo pou fè sa. Kote nou ye la, m pa ba w manti, se dlo a n ap tann. Toutan yo poko ban nou l, pa gen kenn nan fwontyè n ap al nan. Ou panse ba yo bay nou? Lè m di w ban nou, toutan nou poko pran dlo a, se nou k ap pran dlo nou, se dlo a n ap tann. Lè m di w ban nou, se bòs yo k ap travay, paske nou menm, se pèp la nou ye, n ap tann dlo a. E m felisite nèg Feye yo, nèg Konigo yo, yo la chak jou, anpi yo vin gade ki jan sa ye, yo pa lage nou menm. Nou menm se dlo a n ap tann pou nou travay, jounalis. Se li nou bezwen, se li k ap bon pou nou. Se pou fwontyè a. M wè Ayisyen yo, yo reziye yo gen tèt ansanm. Si gon fwontyè la kounya la, se nan kannal la ki gen fwontyè, nan kannal la ki gen mache, nan kannal la ki gen travay. Ou gen yon mesaj klè ou ka voye bay popilasyon pa rapò de sa peyi an ap sibi, de gang ki anvayi peyi an e genyen oligak yo ki sanse kraze sektè agrikòl nou an. Jodi an, pa rapò de travay sa a, nou mèt espere ke peyi an pral gen manje an kantite pou bay tout pèp ayisyen manje. Oh, lè m di w y ap gen manje an kantite a, se pa sèl sa n ap met nan peyi a non, n ap toujou bat pou nou mete anpil pou lòt jenès k ap vini dèyè yo kapab jwenn pou yo viv e n ap mande pou lekòl kapab kontinye mache. Paske la nan depatman nou an, pa gen kenn bandi ki pral vin rantre nan zòn nan san nou pa konnen w. N ap mete w deyò. Nou menm nan depatman nou byen viv e n ap byen viv. Èske nou tout ki la se yon fanmiy moun nou ye? Si ta gen kesyon de Jenèf, lòt ki sasa, lòt bandi vin la, depi w vini la se yon pla men isi a ye, n ap kenbe w nenpòt kote. Bon nou menm nou pa vle di bandi non, nou vle di lè w pale de bandi ou pale de Ariel Henry. Se mesye a n ap veye, se nou, mwen m te vle vedèt sou mesye a. Se sa k fè w wè m vini la, tankou se yon vye granmoun m pa abiye m pa anyen, pou m te mache pran Ariel Henry. Pou m te vedèt sou misye. Ok. Pou non m te sonnen. Soulve yon pwen la ki ekstrèmeman enpòtan. Ou di afè bandi pa yon bagay konsa. Jodi a la nou gen de gwoup gang yo ki di ke yo pral vin fè solidarite avèk nou nan Wanament. Èske nou pa panse se yon estrateji yo ap itilize pou kab vin enfliyanse oubyen tou enstale yo nan depatman Nòdwès la pou kapab anpeche travay la? Menm jan yo fè nan Latibonit. Nou pa bezwen bakòp majis kòm bandi. Nou menm, nou rekonèt lòt, nou konn wè lòt. Depi yon moun gentan pa moun depatman an, nou gentan wè stil ou, jan w mete. Lè w wè nèg depatman an, ou gentan wè se yon seri de nèg kiltivatè yo ye, se yon nèg ki bezwen fè jaden, se pa nèg ki bezwen kenbe zam nan men yo. Nou menm Wanament, nan depatman sa a, nou gen kontwòl a depatman an e n ap toujou gen kontwòl a li. A menm lè solèy kouche, gen anpil je lò ou wè la, menm si se pa nan anyen yo ye, yo la ap kontwole kannal la, yo la y ap veye anwo, y ap veye anba. A depi se Wanament ou vini pou w pa di se yon bandi w ye, nenpòt kote w fè a n ap kenbe w. Dezyèm mesaj la ou voye bay bandi ki mete an tèt li ap vin pote sou bay. Non, nou pa nan bay bandi isi a. Nou pa nan bay bandi. Nou nan bay ke yon nèg gen yon ti kòb vin pote nan kannal la pou travay la kapab avanse. Pou travay la ka avanse. E pandan m pral di Ariel Henry, men kwa manman l, men kwa papa l, si l kapab vin pile l, m ap mande tout popilasyon pou al bat yon bwavo paske se yon gwo atis ki t ap pale la, lè m di w atis, jounalis, m tout nèt, m rapè, m son tafè manno nwa e paso, kwakelo la ki peto. Yo menn, pandan m nan kannal la, m jwenn jounalis sa k ap fè m pale, m pale byen, m gen talan, m konn pale, fò konn sa w di. Jounalis sa vini pou l pyeje m, pou l mande m, èske se nou ki te travay sou sa k te chavire Sendomeng nan? M di jounalis sa, Ayiti pa konn anyen de cha. Jounalis ou pa ka pyeje m paske m se yon gwo tèt m ye. Epi tout moun bwavo! Se te Dòktè Manno. Yon dènye mesaj a popilasyon ayisyèn, pou moun k ap viv nan dyaspora ki sa n t ap di? Enben, se pou dyaspora yo, gen dyaspora ki kòmanse voye, pou travay la ka avanse. M ap di plis lòt dyaspora yo toujou, voye ti mwayen pou kannal sa kapab avanse. E tout lòt kandida, fo kandida eli yo ki pa parèt k ap bay ti kwa yo, m ta felisite yo pou yo fè swivi a la, pou yo avanse. Nou menm se bezwen nou bezwen, nou pa nan rejete kenn moun. Ke yo te chèf deja, ke yo pa t chèf, kwè depite Pierre Wideline ki poko yon moun eli, li bay tout fòs kouray li, e m gen plizyè lòt moun ankò m wè ki te la Manno, m gen plizyè lòt moun ki pote patisipasyon yo, m gen plizyè lòt gwo nèg k ap vini kwè Jacques Philomé Félix ki ap bay yon gwo patisipasyon la, m felisite ekip Jacques Philomé Félix la ki la pou parèt nan bagay kannal sa. Nou pa repouse kenn moun, nou vle tout moun vin pote kolaborasyon nou, vin patisipe avèk kannal sa. E travay kannal sa, nenpòt pòs radyo ou te ka vire, nenpòt televizyon ou vire, sèl de kannal sa. Si w wè mwen menm, m renmen manje m anpil. M pa ka soufri grangou. Kounya la, pou kannal la, m sètoblije, vant la te gwo nèg, li koumanse kase. Se pa vant la. Ou wè vant la? Vant la te pi gwo nèg. Vant la koumanse kase, paske m nan kannal la, m reziye m pou m soufri, pou kannal la kapab mache. E anpil moun la. Ou pale de nèg ki kandida k ap pwofite. Nou wè ansyen senatè Moïse Jean Charles te fè yon prezantasyon, li te vini la, men anpil moun ta yon ti jan pa apresye diskou an, sa yo t ap atann de diskou li t ap bay la, pou anpil moun yo wè ke li te mete deyò. Èske ou menm di nou kòman? Kote m pale avè w la, m ap redi sa menm pou Moïse Jean Charles ka konnen, menm si ta galye la, nan alanm la, yo bare m, yo bat mwen. Moïse Jean Charles te gen yon bèl vizaj. Vizaj Moïse Jean Charles la, li vann li. Lè m di w li vann li, depi sou mesye ki te anfas Jovenel yo, sou Ariel Henry, k ap rantre yo Kap Ayisyen. Kounye a la, misye pa di anyen, li rete bèbè. Epi gon ti koze yo di wi, men mwen m pa t konfime. Li di nou t ap ri m si pa t pran ti monnen sa, ti lajan sa. Men lè w gen yon pèp devan w, w ap mennen yon batay pou yo, fò w pa twò kwè nan lajan. Sa ke se yon bèl lidè li te ye, se yon bèl bagay li te ka ye. Yè li parèt la, m pa t la, yo di m li pa pale an favè de kannal la menm. Se yon moun voye yo voye l. E m panse l ta vini la jodi ankò, li pa jwenn chans sa ankò menm non. Se bwa kale nou ta pral fè sou li, sou Moïse Jean Charles yè. Bwa kale. A se la kounye a la. Se pou kannal la oubyen ou pa pou li, pou nou fè bwa kale sou ou, nou menm se nan kan kannal la nou kanpe, se dlo nou bezwen pou peyizan yo travay, se dlo nou bezwen pou timoun yo kapab fè tout sa yo bezwen pou nou ka travay, se li nou mande. On nèg ki kont kannal la, n ap fè bwa kale sou ou. Wi, èske w pa panse gen anpil moun ki gen pwojè kandida ki ap pwofite de sa pou fè kapital politik? Ou konnen m pale avè w la, moun ou wè ki kanpe nan radyo, ki di moun ap bat pou yo fè politik yo a, Se yo kap fè politik nan radyo kap fè voye monte. Depi yon kandida gentan vini la, depi li gentan bay yon bagay, nou vle l, nou mande l. Li gen sa. Lè moun nan kandida, se la li ka pwofite pou l fè travay li, li fè travay li. Gen anpil nèg se voye monte yo ye. Alè kon wè depite Wideline, se yon moun ki te yon enjenyè li te ye. Se ke li te nan batay nan dwàn nan deja. Li demisyone, li kriye pou Ayisyen yo ta maltrete a. Epi tout bagay li ladan l. Epi nèg yo sere, yo pap travay. Yo pa vini, api yo se dèyè bwa voye wòch. M felisite depite Pierre Wideline, se pa yon lajan Wideline ban m la maten an, m felisite l pou kouray li. Lè w gen yon fanm lakay ou, m konn tande menm ansyen granmoun di w sa, li gen yon ti madanm ki di mesye, e piti a m te panse k t ap ban m manje a, se pa li k ban m manje, se sa k fè lè w gen yon grenn fanm lakay ou, ou felisite anpil. M felisite manmzèl pou kouraj li, pou pasyans li, paske mwen pa moun k ap di m, m wè li rete an kontak telefòn, li ap fè plizyè kout fil pou l wè si l jwenn, pou l ka jwenn pou kannal la. Kannal la. Pa gen pwoblèm kote m la ak jounalis yo, yon avyon ap pase anlè kote vil la. Tande ap di Ariel li poko janm desann li ap pawoze anlè. Sa ke nap fè konnen tout bagay la si nou an dirèk nan radyo a, sa ke li pase wo li poko pase ba. E jounalis nou pa gen pwoblèm, nou pa meprize kenn moun ki di moun vin fè politik. Sa ke gen legliz ki bay, dyaspora bay, gen moun gen kandida ki bay. La nou pa nan politik la nan moman an. Poko gen eleksyon, nou pa nan kenn bay kandida la. Se bay kannal la nap jere. Ou fini! Mèsi ADN TV, mèsi ou paske aksepte ban nou. M ap ba w yon dènye ti bagay la, epi lè m fin pale, epi pou tout moun yo bat bwavo, pou tout moun wè kote Bawou manman ki se sipè bakòp ap fè entèvni sou bagay kannal la. Mwen menm se Bawou manman. M toujou parlando español, m habla más que yo, claro que sí. Te dice, la frontera lo está fermando, no hay paso, cualquier la jipeto, jiska nouvo lòd pou de rezondo. La frontera lo está fermando, con dominicano, presidente amisanelo, ta uvando, haitiano ta fermando pou de respondo. Fermando, felicitando. Nou gen kè, nou gen rezistans.